Hey, sa k ap fèt la menm, konpa? Poze, poze, sa k genyen menm? Kote w ye? Sa w vin fè anba isi a lè konsa menm? Kòman matant mwen ye anlè a? M bezwen w, kouzen, m bezwen w, m bezwen w, m bezwen w moman. Sa k gen la menm? M bezwen w moman. Nou rekonèt misye? Non, mwen menm, m pa. Kouzen, vin pale w, vin pale w, kouzen, vin pale w. Ou mèt poze son, talè non. Ou mèt tann mwen. Kouzen, m bezwen w, kouzen. Tann mwen. M ap pale ansanm ak yon bòs, e pa konsa pou w parèt sou mwen, ke w bezwen. Ou pa kiyès m ap pale a? Wi, kouzen, mwen a kiyès w ap pale. Atann mwen lòt bò. Atann mwen sou moto a. Atann mwen sou moto a, m ap vini. Monchè, bòs la, ou pa byen fatige w. Ou pa byen fè lide non. Poze w, poze w, poze w. Sa w konnen, kèk ti kòb li bezwen. Wi, kèk ti kòb li bezwen pou li bay. Li pa konnen. Podyab. Si l te konnen nan ki faz biznis la n ap pral rive la, tout bagay la pa t ap rive la. Sa m ka konseye yon nèg konsa tou, jan m wè cheve misye a, fò e pa yon nèg pou twò nan pale avè l. Non, non, misye se ti fanmi m ye. Lè w al kote l, sèlman ba l lajan pou ale. Non, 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 pa byen fatige w. Aybi e fanmi pa m ye. Afè pa e fanmi m. Nou regle biznis ansanm, fanmi m nan mwen pral regle sa pou kont mwen. Ou pa bezwen fatige w, pa fè lòt ide. Non. E trè vit, lè w bezwen w vini rele m. Rele m epi n ap, m pral sou dosye a, m ap montre w ni kay la, ni machin nan, tout bagay. Machin nan ap vini nan semèn nan. Machin nan rele m ap rele pou yo ban mwen. Machin nan Sendomeng pou genyen. Epi e pa sèlman la m gen mizik, m gen mizik Sendomeng. Nan moman ke w vle kite peyi a, ou vle al yon lòt kote, Sendomeng, Non monchè, m gen kòb, m pa nan pati, m ap ret nan peyi a. Li enpòtan bòs la. Pa gen pwoblèm bòs mwen. Ok, ok. Konte sou ou wi. Ok, ok, dakò. Ya. Kouzen, sa w fè konsa? Esplike m kisa w fè konsa? Kouzen. M ap pale ak yon bòs, ou wè m parèt, ou wè m parèt, kouzen vin pale w, vin pale w. Kisa w gen a misye? Èske w rekonèt mesye a? Ban m di w yon bagay. Ou rekonèt mesye a? Si toutfwa ou wè m rele w. Men non, men ou wè m ap pale ansanm ak yon bòs, ou pa konn de kisa m ap pale ak bòs la. M ap pale bòs la de afè biznis m ap fè. Se biznis mwen bezwen. Nou pa konn sa m fè jodi a? M konprann. M ap pale ak yon antreprenè, yon bòs ki bezwen m rann li sèvis. Tande kouzen, ban m di w sa m ap di w la. Men non, men, ah, monchè. Non, eseye tande m kouzen. Ou demen, ou demen. Fò w tande m sa m ap di w la. E lè konsa, sa w fè anba isi a lè konsa? Non, se pase m ap pase. Se pase m ap pase. E ke m di w piga w mache, piga w nan, ou konnen men zòn nan danjere. Kouzen, eseye tande sa m ap di w la. Eseye tande sa m ap di w la. Ou gate san m la wi kouzen. Ban m yon ti chans pou m di w sa m ap di w la. Gason m ye pran mezi m pral moutre nèg ki rele Carlos sa kiyès. Oh frè, wè pa tèt ou atè, sak pase? Pwoblèm, pwoblèm sista, pwoblèm. Ki pwoblèm ki genyen la freo? Men pale avèm freo, sa ki genyen? Nou pèdi Sonde, nou pèdi Sonde. Wouyy. Kisa? Carlos manje pitit la vre? Ah tout mizè n tap pase yo pou mache pou granmèsi bagay sa yo bon. E Carlos la li menm, banm yon ti enfòmasyon de afè Carlos la, ou pa rekonèt li menm menm? Bon, misye tap travay lakay mwen, misye te jis tap travay lakay mwen men m pa, m ka moutre w tankou fou, e si w pa konn mize, ou pa konn wè foto misye, ou pa konn tande y ap pale de li? Non m pa rekonèt misye non, ou gen foto l la? Bon m moutre w foto misye. Men foto misye. Ah se foto ah m konn wè misye nan katye a la wi ah se misye. Ou wè misye kap fè bagay misye. Men misye misye pral jwenn avèm tou. Misye ap jwenn avèm kanmenm. Misye ap peye sa monchè. Misye ap jwenn avèm kanmenm. Mwen m kòmanse reziye m bon mwen misye. M pa baw konsèy pou al nan fas misye. Oh oh Misye ap jwenn avèm. Non m pa baw konsèy pou al nan fas mwen misye m konnen misye misye djòb anpil. Woy gen towo pase towo misye ap jwenn avèm kanmenm. Epi m konn wè m konn wè l nan zòn yo la wi men m pat wè si m pa t rekonèt si se misye vre m te ka fè sa. Jan wap gade l la ou e pa yon nèg piti ou wè. Ah l ap jwenn avèm. M mèt kwè m l ap jwenn avèm. Yon sèl bagay m ba ou m pa dwe al nan fas misye. Mèt kite sa nan men w. Non l ap jwenn avèm. L ap jwenn avèm paske misye ap travay lakay la li menm ankò ki koz pitit la nwel li k manje l ankò pou misye pa jwenn avèm misye ap jwenn avèm. Mwen menm kote kanmenm m pa lo m pa pou al anfas misye paske m konn misye paske m konnen misye ka manje w. Freo misye ap jwenn avèm kanmenm paske m gen gwo bwa dèyè m sa misye fè a l ap peye l kanmenm. Bon si w te di m sa si w te di m sa konsa ou gen moun dèyè w wap voye moun ok men mwen m pa pou al anfas misye tankou pral bay. Enben freo ou mèt rete tande, wap tande rèl misye kanmenm tande freo. Sèl konsèy m ba ou. Enben freo m ale wi. Veye je w sèlman ale non, veye je w sèlman. Oh oh m gen moun dèyè m monchè, misye ap jwenn avè m. Enben freo m ale tande. Pa gen pwoblèm. Kouraj freo. Mwen vle di malfektè sa tande, tire yo pa ka tire. M bezwen konnen kisa misye ye. Paske e pa m ou ye deja. Ou wè nèg sa w ap pale a. Se de li m t ap pale w la wi kouzen. Se li menm wi. Se pa yon lòt moun non. E nèg sa ki malfektè. Nèg malfektè sa e li menm. E bouch ou. Ah, kòman malfektè? Pou la fè pawòl sa. Se li menm, de li m ap pale w la. E nèg sa ki gen konbyen, ki gen 7 moun pou l bay la wi. E li ki rele Carlos la wi. Carlos? Ah bon. Ou pa janm konn si se misye? Ah. Fè espre tande kouzen. Ou wè, m ap pale w byen. E timoun ou ye m pa menm al pale a madanm ou. Si w konnen ou kanpe nan zòn nan pou w ap vin gate biznis mwen, ou konn ki valè kòb m pral fè a misye la? Se 2 kay m pral vann misye avèk 2 machin wi. Kouzen m konprann. M Gwo kay, gwo kay kote w wè nou t ap travay anba a, kote w wè nèg yo t ap fin ranje pou mwen, se kay sa m gen plan pou vann misye wi. Men kòb sa a tou. Mon valiz nan do misye a plen lajan wi. Men kòb sa a tou w ap pran nan men l lan, èske w konn ki kòb yo ye kouzen? Sa se biznis pa nèg la, ki kòb li ye, sa m konnen de kòb nèg la. Nèg la montre m kòb li. M pa gen mal chache detay kote kòb nèg la soti. Men ou menm tou, lè ke se fanmi e ti fanmi m nou ye, se pa repwoche m ap repwoche nou. Tout sa w wè m ap depanse pou nou an, se nan biznis mwen m fè kòb la. Fò nou ban m tan kote m fè biznis mwen. Ou pa ka kounya la w ap mache, w ap di m, o wi, moun bò isi yo, e se dyab yo ye, bagay, epi w ap mache tout jounen. E dyab ou ye tou menm? Antouka mwen kouzen m pa dakò, mwen pa dakò pale avèk moun sa yo. Nèg sa se yon big antreprenè nèg la ye, se yon biznisman nèg la ye avè l m ap vann 2 kay anba, m ap vann machin ki gen Sendomeng ki pa vann yo, m ap voye chèche machin yo pou m vann misye. Se yon nèg m gen prè de gen nan konbyen milya de goud m pral fè pa nèg sa. Ou ka panse konnen se kay li pral achte nan, li pral fè w, li pral achte, epi poutan ou wè se yon lòt bagay l ap fè anba a. Paske nèg sa mwen m konnen l byen. Se biznis mwen fè. M konnen l byen nan zòn nan. Kisa w konnen m fè sou zòn nan? Hey, kisa nou konnen m fè? Gade, mache al lakay la. Ok, pa gen pwoblèm. Al lakay. Dakò, dakò. Ki kote w prale? M t ap desann anba la. Kòm ou gentan Tounen lakay ou. Al jwenn manman w anlè a. Dakò, pa konn kòman matant fè m pale w, kouzen. Fè lage nou, pa konn sa pou n ap mache. E bon, e non, byen nou twò byen wi. Bat pou pa youn nan 17 moun sa yo m se ki bay la. Al jwenn lakay ou. Ok, sa vle di. Alèz nou twò alèz, aprè lè fini nou va di repwoche moun ap repwoche nou. Mezanmi gade yon koze, nan kisa m pran la? Moun nan chak lè manje yo fini, konpla yo fini, y a rele w, se ou ki tout bagay, se ou ki x, y, z, ata y, z, men kounye a lage ti Aliston nan lari a ap mache deyò, manke moun dega, bon piga bòs la vin fache non, mwen janm wè bòs la ale la, piga bòs la fache, bòs la pa fè m fè biznis la non, ou wè si bòs la ta manke fè m pa fè biznis la, bòs la ta ale l fache l al fè l a yon lòt moun, M ap tou koupe èd yo. E alèz li twò alèz. W ap redi bay timoun nan manje epi papa yo mouri depi 35 an, w redi ba yo manje epi moun nan kanpe nan kwa pou l vin fè tenten ansanm avè w. Depi bòs la ale, bòs la pa fè biznis la avè m, m ap flank koupe èd yo. Pa epi pa nan radòt ak moun Ayiti. Moun Ayiti pa nan radòt. Jezi, ou kwè se gwo koze nèg sa ap pale avè m? Mwen wè yon timoun. Antouka, m ap tann. Paske mwen menm mwen se Tonba. Makouz! Kiyès sa? E Alisnò. Oh! Alisnò? Wi. Dat m pa wè w papa. A konnen m la. Sa kote pou kouzen w la? A konnen m anfòm, kòman sa ye la? Ebyen nou la n ap rete. Ok. Ah, m wè vizaj la yon ti jan pi bèl wi. Ah, kè a kontan. Ou konnen pitit nan, menm si n ap viv nan vye peyi men Bondye mete souri sou lèv nou, ou konprann? Ya, se enpòtan sa. Enpòtan sa. Lè m te pase nan zòn nan la, m t ap fè yon viwonn nan liy nan la. E antre m antre la, e pa la m t ap vini dirèk non. Kote w t ap prale? E se yon rapò m pase ba w la. Rapò pou kisa? Pou kouzen m. Enhen. Sa l genyen? Ou wè l avèk kèk fi, di m non. Non, pito l te avèk fi, kouzen. Pito l avèk fi l te ye. Mwen kouzen m ap pale. Li konn kache pou li non. Non. Kouzen m ap pale avèk yon ti malfetè. Ki malfetè sa? Ki tèlman bay pwoblèm nan zòn sa. Ki malfetè pitit? Ki. Pa gen cho, e Alisnò. Antouka mwen jwenn avèk kouzen m, m ap pale avèk kouzen m pou nèg sa. Jodi a mwen jwenn li ankò, ap pale avèk menm ti malfektè sa. Mari w avèk yon ti malfektè? Wi. Ou pa wè byen non, e pa mari. Ki rad w wè sou li? Ki rad w wè sou moun nan? Li met yon ti mawon nwa avèk yon ti chèn. E kòman l rele? Misye rele Carlos. Non, mari m apèn sòti la, l sot ansanm avèk yon mesye ki rele Mesye Junior. Mesye Junior! Piga w vin fè mari m pèdi bay biznis li la non. Ok, ok Chris. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Ah! Mesye sa a, li bay tèt li rele Mesye Junior kounya. Non mesye, ou pa menm rekonèt mesye a menm. Èske w rekonèt mesye a? Mwen menm mwen rekonèt, misye rele Carlos. Pi gwo malfetè nan zòn nan. Ebyen al chèche Carlos ou a, e pa li menm. Ah, e vre? Non, al chèche Carlos ou a. Ok, dakò. Oh, mezanmi, pa yon banm al antrave. Ou wè si w fè mesye manmi pèdi biznis sa, kòb sa li pral fè a, sou fyèl ou l ap pase. Ah, vle di biznis la fè avèk kouzen m nan? On mesye, on òm dafè ki bezwen achte kay, li bezwen achte machin. Mesye, men kote men kote kouzen m pran. Ki kote l pran pitit? Men kote kouzen m pran nan malfektè. Ou poko konn sa, bon santi bouch ou kòman si e pa bwè ou sot bwè. Non, non, mwen menm, ou konnen m pa bwè. Ou wè mesye pa gen pwoblèm ak mesye a menm. Ok. Gade yon pwoblèm mezanmi, bon kot pwoblèm soti gade wè ou wè jan vye peyi sa ye la, mwen menm m bezwen soti ladan l. Si w fè mesye Manno, mari m, pèdi kòb sa, an verite menm mwen menm bon. Anben, si w ta renmen soti nan peyi sa. Tout moun ap gade m pou w toujou pale. Ok, dakò. Si w ta renmen soti, pale mari w pou l pa nan fè kòl ansanm avèk nèg sa. Paske mwen m pale l, li voye m anlè. Kòm m vin kote w la, e ou pa kwè mwen. E pa li menm. Ok, dakò. Kòm m vin pale avè w, ou pa kwè mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Antouka, yon jou n a wè sa m t ap di nou an. Dakò, m ale. Sa l ye n ap wè a menm. Ah, men n a wè sa. Ou èske w konn mesye a pitit? Ah, ok. Mezanmi, pa gad pitit la pa dwat non. Gad yon ti nèg pale mesye, ah, mwen prèske pa ka wè lò kote ankò, ti nèg sa pale twòp. An verite, si l fè biznis, si l fè mesye Manno pèdi kòb sa, an verite m ap pase sou pye l. M pa vle wè l vin la ankò ti nèg sa. Gad yon timoun pale mezanmi. Oh, bon la m ap frape pòt la tann dat sa menm. Lage nan kay pou monchè. Ok. Ah, m fatige man, m fatige. Ki jan w ap ye la? Yeah, yeah, m parèt la. Ki mirak ou gentan antre bonè konsa? Ah, mwen lè pou pase non, ou pa fasil. Sa fatige la, men sèt fwa si gen lòt bagay men. Jis antre m bonè la, m vini la tou de men mwen. M pran bòs nan zòn nan la, m te kwaze tou dènyèman avan m t al lòt bò a menm. Epi misye rele m, li mete m sou yon biznis. Apre sa avèk lòt patnè nou, ou konnen patnè lè m ta prale m te di w m te mete sou tou bagay la. Misye ankò, ah misye echwe nan kou a, kou a pa pran. M oblije vin la trè rapid pou sa. Sa pa kou a fè bagay. Wi, men konnen misye, misye kareman misye di m m pa konnen, ou konnen m pa tèlman kwè nan vye bagay sa yo, misye di m tire sou misye, misye disparèt devan m. Non sèlman misye pa pran bal, li disparèt, li pase misye moute sou misye. Anben misye yon bal moute pou moute. Non, m vin la papa pou m voye misye mete gason sou li paske ou wè misye, ti patnè sa e pa nèg ki ban ki bay kou rate nèg wè misye mèt li se pwofesyon li se sou sa l ap travay menm. Misye pa nèg la, e pa e kalte Carlos sa mwen menm m ta renmen rekonèt Carlos sa pou m wè kiyès ki Carlos sa. Carlos sa yon nèg ba Carlos sa disparèt menm. Misye manje pitit la. Oh! Sa w di la a? Li gentan mouri? Kèt mesye! Se sa k fè m vin la m pa wè misye la. Pou mwen, m konnen se anndan e dòmi misye ap dòmi wi. Bon apèn m pral ouvè bouch mwen m pral mande w kòman misye ye akoz pawòl n ap pale la fè m pa gentan rezoud sou sòt de bagay konsa. Ah mèd mesye. Aparamman misye disparèt sou mwen. Kòman, kòman, ke vle di kòman pou ke. Bon, mwen te antre m sòti menm, m gade m wè madanm ap antre, lè m wè anndan premye moun m wè se misye k anndan ansanm ak. Se kiyès? Anndan kay ou a wi. Ou jwenn li anndan kay la avèk pitit la? Ou pa fonse sou misye, ou tou pran misye la menm? Poukisa m te di w? Mwen m di w misye disparèt sou mwen. Bon, antouka, sa fè mal anpil, wa. Kondoleyans menn poutèt pitit la malgre nou lite, nou fè tout sa n kapab de li menn, e pitit la k te pi enpòtan. Men malgre sa, sa, malerezman, sa pa p ret konsa konsa. N ap fè tout sa k depan de nou, fò nou kwaze ansanm a misye. M p ap rete la non, m pral leve, fò m al kwaze ansanm avèk Ti Rasta. M voye misye al met gason sou li paske fò anvan m soti la, anvan m kite peyi a la fò m jwenn fen Carlos sa. M pral kwaze ansanm avèk bòs la paske misye Junior? Mesye Junior, ki Junior sa w pale a? Mesye Junior, ou nèg pa fè nou fè tout kòb sa papa w pale di ke Junior konsa. E mesye Junior menm. E m pral kwaze ansanm a misye. Epi kenenpòt bagay m ap fè w konnen e m ap voye Ti Rasta ale konnen. Bon pou mwen la, pou mwen la bon. Epi konsa konsa tou mesye a tou m pa tou esplike l sa tou li ka gen kèk bon moun. Yon nèg sa toujou gen moun k ap travay ansanm avè l bagay pou l mete yon pou l ede m mete yon moun sou kou a paske m p ap soti isit la pou m pa pran fen Carlos la menm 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 bòs. A men pa gen pwoblèm m ap rele w tande. N ap pale. Gad yon Carlos mesye, Carlos sa li gen gason sou li. Carlos pran nanm moun yo vre, li pran nanm tout moun yo vre. Carlos mete kouzen m tèt anba, ni madanm ni tou. Kounya pou moun sa yo menm menm vin diw vin di yo yon bagay ki ap bon pou yo. Men sa ou vin fè yo wè. Yo pa janm kwè. Hey! Bon. Antoulèka, lè yap vin wè la, lap twò ta pou yo. Jan kouzen m voye m anlè, madanm ni voye m anlè. Madanm ni kouri dèyè m lakay li. Lè y ap wè sa, y ap wè l sa two ta. Nèg Ayiti sa yo se chen. Eyo, baz, m pale w frè m. M pale w, m gen levanjil pou ou. Vini m pale w. Kòman vini m pale w la? Sa w di konsa? Wi, ou ka fon ti avanse kote m paske Chrisla gen mesaj pou ou. Bòs, m prese, m prese, tande papa. Chrisla gen mesaj pou ou. M prese papa. Men mwen bòs la, di m sa w ap di m nan. M rele w pou m ba w levanjil, mwen menm se sa mwen m rele w pou m ba ou. Mwen w ap mache, w ap moute desann, w ap moute desann sou moto, bagay mwen jodi a mwen m rele w pou m ba w levanjil. Kisa moute desann mwen sou moto gen pou wè avè w? Li lè pou konvèti, li lè pou konvèti. Li lè pou konvèti, e pa sèl mache nan lari a, fòk nou pran Kris. Mwen menm se sa mwen m la nan lari a mwen m pou m fè menm. Kiyès ki pral ban m Kris la? Mwen menm k ap ba ou l, e pa mwen menm k kanpe devan w, èske w wè m gon lòt bagay devan m nan la? E mwen k ap kanpe devan w pou m ba ou levanjil la. Gade bòs la, si w ap mete w, ey! W ap mete w ajenou, de jenou atè pou m kòmanse ba w levanjil. Oh, ou pa konn ak kiyès w ap pale la non bòs la? Ou pa konn ak kiyès w ap pale? Kòman m pa konnen? Pale de bòs Manno nan zòn nan la. Ki afè de bòs Manno w ap pale m nan mwen menm afè de bòs Manno, pa gen gwo vant. Men gwosè fal ou, men gwosè ponyèt ou ap vin di m ou bòs Manno. Ou rele m la, ou rele m la pou vin joure avè m. Zanmi levanjil mwen menm m rele w pou m ba ou. W ap mete de jenou atè mwen menm pou m ba w levanjil. Ah se jan w vle a w ap bay levanjil la. E kon pastè legliz ou moute w pou bay moun levanjil. Ki afè de pastè w ap pale m la? E pastè w ak devan w la? Wè e mwen menm, mwen menm mwen m pa annafè avèk pastè mwen menm. Ah, se konsa w bay levanjil pa w la bò isi a? Mwen menm se konsa mwen m bay. Mwen levanjil gwo prèt wi mwen m bay. Levanjil gwo prèt. Ah men ok. Mwen levanjil gwo prèt. W ap ban m levanjil. W ap ban m levanjil la. Ok, ok. E pa levanjil la k mande tout bagay sa yo. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen tann mwen, vin ban m levanjil la non. Vin ban m levanjil la. Ale. Non, betiz mesye. Ale, e pa levanjil la k mande tout bagay sa yo. Mesye oo. Gad mesye vakabon an fè m al manyen vye bagay la atè a mesye. Nan wout mwen byen pwòp, byen serye men, nan wout pral la fè. Ti vakabon an kenbe w nan wout la pou l vin fè bèt. Fò nèg gen pasyans men. Ayiti sa pa gen moun tèt dwat ladan, twòp pwoblèm. Moun yo pa viv anpè, yo gen pwoblèm mantal. Ap gen chèf la, e pa mwen m poko janm wè nèg yo depi maten. E nèg yo konnen, ou pa konnen m pa veye yo. Wè. Depi maten nèg yo sòti nan lari a pa janm vini. Sa vle di se te pou yo la m mèt te mouri la. M ap fann tèt yo youn apre lòt. E nou gen nan tèt nou men. Pa pale konsa bòs la, ou pa konn si ou pa fè pwoblèm nan lari a. Pwoblèm, ki pwoblèm? Depi l trèt nan tèt li tou la. Sa m pa regle mwen, sa m pa regle mwen. Se yon nèg trèt nou men l ap kraze tèt li. Nèg yo pou kòb mwen la. E, antoulèka, pandan se tan, ban m tou pwofite di nou yon bagay. Nèg sa yo di m ki rele Carlos la. Li genlè gen, li genlè gen gwo dyab sou li vre. Paske depi aprè m ap pou m voye l al nan misyon, m santi m mare. Bagay. Bon antoulèka, m pa kache di nou, aswè a la e dènye jou, dènye jou, demen maten pou nou pot tèt misye ban mwen la a. E lòd n ap tann chèf la, e lòd n ap tann. Ok. Depi kounye a menm, ou menm, ou menm. Non, e pa ou menm non. Kote, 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 kote gwo bouro konn de kote m nan? Bòs la, bòs la. Ou menm menm, sa k genyen? Travay w ap travay avè w oubyen mwen k ap travay avè w? Lari a te jis te pyeje bòs la, Babilòn yo te nan lari menm. Babilòn te nan lari, epi ou menm w pa kouri antre. Ah, byen jwe an de frè. Bòs la ou konn sa l ye deja bòs la. Antoulèka m gen misyon pou ou. W ap pran manzè pou nou ban m tèt Kalòs. Bòs la men ti limena sa p ap soti avè m non bòs la. Kiyès ki kòmande isi a? W ap fè rans. E ou konnen. Ou toujou, ou toujou. Ban m tèt mwen. Ban m tèt mwen. Bòs la si l ka fè l pou kò l. Dayè m voye nou nan misyon, ban m tèt mwen. M voye nou nan misyon. Moun m vle m voye. Bòs la di sa k genyen an bòs la. Tèt Kalòs pou nou ban mwen. Kòm nou pa konn misye men foto misye. An palan de sa bòs la m tande misye malfektè anpil wi bòs la. Pa gen pou mwen mwen menm. Pa gen, m pa gen pou mwen nan sa. Banm misye la, la. Ou wè misye menm? Ok m wè. Chet men m pa wè nèg yo nan zòn nan la menm mesye yon kaka mesye. Chet depi tout nèg yo konn la menn yèswa gon ti bal m t ale menn te yon pakèt ti limena menn. Chet m kwè m ap jwenn nèg sa yo la non. Pa gen kontwòl. Oh, e pa bòs sa isi? Kyèt! Gad m pral byen pase la, e pa misye isit? Li pral pale sou menm dosye a misye. Bòs mwen! Bòs Manno! Bòs Manno! Se mwen monchè. Ou gentan bliye m la? Ou gentan bliye m la? M bliye w la menn. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Ah, ou konnen m kòmanse bòs mwen depi lè bagay yo fin fèt la, mwen pa ban m pri, ou kite m, ou kite m monchè. Sa gon son konsa bòs mwen. Monchè, m gen rezon. Sa w konnen k pase la? Di m non, sa k pase bòs mwen? Konnen nèg chomye, konnen nèg chomye. E dèyè a m soti la, bò Boni m soti la. Sa k pase menm, sa k pase? Pitit la mouri. Woy chèt! Pitit lan mouri la menm. M vin la pou lòt dosye. Sa k pase, sa k pase? Pale cho, pale cho. M pral pase nan plan B. Pase epi avè w m pral ba w moun, ou soti, m met gaz sou li. La pa gen tan Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ou konnen depi w misye bay petwòl. E a m vin la, m vin pote vye pwoblèm. Moun yo gen koze ansanm ak yon lòt. Se pa bòs men misye ye non, men yon lòt òm dafè ki bezwen pou fè l. travay, mwen fè l achte yo. M ap mache dèyè misye, di m non. Non, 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 pa gen fatig, sa e mwen k ap jere sa. Sèlman sa m ba w, m ap ba w ti kòb pou met nan men w, pou al met gason sou ou. Misye fò fiziye misye. Ok, ok, bòs mwen. Ou rekonèt li trè byen. Ah, misye m konnen misye byen. Misye nan, misye kanpe la, bò sa m kanpe la. M tire sou misye, apre m pa wè misye ankò. M pa. Monchè, nou pa nan pale anpil. Men sa k genyen. W ap met bagay nan men m, bòs la. W ap met bagay nan men m. Sa k pase? Kenbe sa nan men w, bòs. Al sèvi, met gason sou ou. Bòs, pa ban m twòp kòb. Non, non. Ou konnen w te met nan men m deja. Non, pa gen fatig. M toujou gen rezèv wi, bòs la. Pa gen fatig. Ou mèt kenbe, ou mèt kenbe. Ou mèt kenbe. Al, ou pa, sa w pral fè, ou pa konn konbyen kòb l ap sòti. Non, men bòs sa, pa gen pwoblèm. Ou pa konn konbyen kòb l ap koute w, mete gason sou ou epi desann anba isi a, trè rapid. M ap tann ou sou 3 jou pou gentan vin jwenn mwen la. Bòs sa, ou fin pale, ou fin pale. Premye kou m te fè a, pa ladan l ankò. Sa a, e mwen ki pral met gason sou mwen. Ale, ale. Bòs sa, m ap rele w. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pou tout kòb m konnen bòs sa te depanse deja, dèyè nèg ki rele Carlos la, pou l retounen pote kòb ban mwen ankò. Mwen bòs sa gen bagay nan men l. Ou wè, m pral kote. Misye voye m yon kote vre, m pral la. Lè m sot la, dja, depi tout bagay fèt, m genlè ap gen bagay nan men l. M te gen pwojè pou m achte yon machin, m ap tou achte l epi dja. Li gang lan pi rèd. Pa gen pale anpil. Degaje nou ban misye. Ou konn sa l ye deja, bòs la. Dayè, m te gentan lokalize nou, ki bò n ap jwenn ti malfektè a deja. Wi, bòs. Kot kle a? Ou pa ou gentan pote fal ou ban m la, kot kle a? Al dèyè kle a nan bòs la. Pa ka pran l tou menm. Al kaka sa pa M ap fè tèt ou la. Al dèyè kle a, tande papa, koumanse w la. Tou cho pou soti dèyè moun. Ban kle a.